Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? Edan Twinks, DG pa w la, ki antre nan kay la, ki pot boule kraze bank pou jodi 16 jen an. E ou menm ki abitye swiv nou, yè ki te 15 jen an, nou te pote 4 grenn boul kote ke nou te di nou gen 60 a 100%. Bon, efektivman, 60 pa fè gwo lou, 60 pa fè gwo lou. Si w wè tiraj, ou t ap analize tiraj yè, ou wè 60 pa fè gwo lou, men espere nou, paske fòk bòlèt la mache nan bò pa nou. Pou jodi dimanch la, nou espere fè yon dezòd nan lotri a. E ou menm ki abitye swiv nou, ki konn motif nou deja, ki konn prensip nou deja, sa pou fè pou aktive nou, pou mete nou, m te ka di, an vigè, se kite yon grenn like epi abòne, pataje. Sa di depi w tonbe sou videyo sa, premye objektif ou, kite yon grenn like sou videyo a. Ebyen, ou menm ki fèk branche nou, ki ta bezwen kontak nou, nimewo nou se 31 07 46 epi 91. Pou jodi 16 la, nou pral ba w yon grenn boul pè. Se depi w tande yon dimanch, favorab anpil pou nèg yo bay boul pè. Ebyen, boul pè ki parèt nan kalkil nou la, yon sèl grenn boul pè a 100% ki parèt move, move, se 2 7 kole. 2 7 kole. 77, zanmi m. Ebyen, nou pral foure men nou nan pil la la pou nou kwè k ap gen boul kote pou ou. E ou menm ki nouvo, konn sa pou fè deja, swiv nou, abòne, epi tann, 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 tann tiraj. E premye boul nou gen maten an la ki move, move, nou gen 50. Wè 50. Make l yon kote. Dezyèm grenn boul nou gen ki se 96, 96, trè bèl boul. M p ap pale twòp de boul yo non, sèlman m ap bay yo. Epi ou menm ki vin vizyone videyo a apre tiraj, w a retounen vin gade ankò pou wè ki kote ou fè erè, paske bòlèt se yon bagay ki rize anpil, ou ka gade la epi tout boul yo te la epi ou pa jwe, epi swa ou bliye. Twazyèm grenn boul nou genyen ki se 52, 52 25. Epi pou fini, nou gen 76 67. E w ap pran boul sa yo, w ap fè maryaj avè yo, epi fè loto kap. Bòn jounen, zanmi.